Bonjou, bonswa avèk tout fan Evens Comic Prod yo. Jodi a la, mwen menm pèsonèlman, Evens, m pase vin anonse nou ke trè byento la nou gen yon bèl pwojè k ap gen pou lage sou channel la, ki ap gen pou tit Bòn nan ki pran mari patwòn lan. E m panse pwojè sa ap vrèman bèl la fanmi, l ap pote anpil bèl leson ladan l. Swete pou nou vini an foul. Vin abòne, vin like, kòmante, pataje, paske a chak fwa nou fè sa, nou bay nou menm staff Evens Comic Prod la plis anvi, plis ankourajman pou n travay pi plis e pote pi bèl pwojè toujou. Paske nou konnen tout sa k ap fèt, se sakrifis li ye. Nou menm, toutotan nou wè ke nou menm e fan yo, n ap ba nou plis ankourajman, se konsa tou n ap bay staff la plis ankourajman pou pote pi bèl pwojè, pi bèl bagay, pou kòmsi pou n fè kè nou toujou kontan, guys. Nou pa bezwen twò mize, trè byento m ap pote l pou nou. Nou pa bezwen panse ke nou pral pran anpil tan pou n lage epizòd yo. E m panse ke pou pwojè sa n ap gen pou n pote a, m panse se ap chak 3 fwa nan yon semèn staff Evens Prod Comic la ap gen pou l lage. E m panse ke sou menm ti bout entwo sa m ap fè a de pwojè a, m gen pou m pase a chak aktè prensipal yo sou sèn nan la, pou yo vin di men kiyès yo ye, pou yo prezante nou avèk fanatik yo, epi tou pou yo di men ki wòl enpòtan yo gen pou y al jwe nan pwojè a, tou sa. Pou n te ka plis konprann enpe de pwojè a, epi tou pou n te ka tou gen kèk ti panse kanmenm de pwojè a, men kiyès k ap jwe tèl wòl, men kiyès ki pral responsab tèl wòl. Sa vle di, m panse ke jan m ap fè l la, la fanmi, n ap satisfè avè l annatandan, epi tou m panse epizòd la ap lage touswit dèyè entwo a. Bonjou, bonswa avèk tout fanatik Evens Comic Prod yo. Non pa m se Bedjina e m pase vin anonse nou ke sou pwojè sa a ke Evens Prod gen pou l lage a la, e se mwen menm Bedjina k ap an chaj, k ap jwe wòl Bòn nan. E wòl Bòn nan m gen pou m jwe a, men ki kòmsi leson m ap gen pou m fè tire ladan l. M ap gen pou m fè nou menm, sitou pou nou menm fi yo, tire de leson ki ap trè enpòtan ladan l. Paske le pi souvan nou menm fi, depi nou gen yon bòn lakay nou, nou gen mari tout sa, nou lage tout responsabilite nou sou bòn nan, e bòn nan vin konnen de A a Z de mari nou. Sa, konpòteman sa, sa pa bon. M panse ke nan pwojè a n ap wè e nou pral tire de leson k ap vrèman bon pou nou. E m panse jan m pral parèt nan pwojè a, li p ap deranje nou. Paske guys, patwon an ki ap vin goumen nan epizòd la, se p ap fòt mwen, se akoz de atitid m pral ba li epi tou jan m pral pran swen l, akoz madanm li vin pa ba l tan, mwen menm m ap toujou la pou li, toujou fè ti manje ale pou li, gon fason ke m ap fè l santi l tou sa, men li pa t janm pran m sa, paske kòmsi pou m te kòmsi fè patwon an vin tonbe amoure de mwen, vin bliye madanm li. Plan m se te toujou pou m byen pran swen patwon an, tou sa, pou m te ka voye m travay la, men patwon an te vin pran tout sa m t ap fè yon lòt fason. Li vin renmen m anpil, tou sa, mwen menm m vin pa ka kont sa, paske santiman se pa ou k fè l, li vini pou kò l. Akoz de jan m trete l, jan m fè l santi l, li vin tonbe amoure de mwen, men akoz de sa, e la madanm nan pral tèlman vin fache pandan fi menm mete m deyò, dèfwa pral gen diskisyon nan fwaye a, tou sa. Bonjou, bonswa avèk tout fanatik Evens Comic Prod yo. Non pa m se Julia. E se mwen menm k ap gen pou jwe wòl madan patwon nan bèl ti pwojè sa ki nou menm staff Evens Prod la gen pou n lage a. E leson mwen menm pèsonèlman m ap gen pou m fè tire se avèk anpil fi ki gen mari nan kay akoz deske yo vin gen yon bòn pou sa ki vin bliye mari yo nèt. Gen dèfwa swadizan k ap travay oubyen k nan aktivite kèlkonk ki vin pa bay mari yo enpòtans pou sa. Epi ki vin bliye tout ti bagay nèt yo te konn fè pou mari yo avan, just lage yo sou bòn nan. Epi m panse leson m ap fè nou tire ladann nan se pral de leson k ap trè enpòtan. M pral montre nou ki konsekans sa ka pote lè nou menm fi nou konsa. Epi tou kijan nou kapab al peye sa chè pi devan. Bonjou, bonswa avèk tout fan Evens Comic Prod yo. Non pa m se Nicolas. E m pase vin anonse nou ke Evens Prod gon bèl ti pwojè l pral lage la. E nan bèl ti pwojè sa ki gen pou lage a la, se mwen menm k ap gen pou m jwe wòl patwon an. E an gwo, kisa mwen menm m ap gen pou m pote nan epizòd la kòm leson? M ap gen pou m pote nan epizòd la kòm leson ke nou menm gason nou fèb anpil. Sitou lè nou jwenn yon moun ki montre sansib pou nou, ki montre ke li nou vrèman enpòtan pou li epitou ki montre nou ke nou. nou gen yon valè o nonm nan je l. Sa vle di ke mwen menm, kòmsi pa vin renmen avèk bòn nan, epi jodi a se pa t janm chwa m sa, se pa t janm ide m sa, men se akoz de jan bòn nan trete m, jan l ban m atitid. Paske madanm mwen li menm pèsonèlman te konn plis bay travay li tan l tou sa, malgre mwen menm mwen gen kòb deja, men chak lè m ap pale avè l pou mwen ban m plis tan nan kay la, nou mèt menm lesansyèl pou l t al pran yon bòn, te fè m konnen non, si m ap antre 10 fò l antre dat tou. Epi akoz de sa, jan bòn nan pral li nan kay la avè m e li pral konn se paske fè tout jounen avè m m vin sot travay jan lè m vin sot travay l ap e li ka pote ti dlo fè ti manje epi tou toujou e voye je sou mwen ap mande patwon kijan w ye tout bagay akoz de sa ba m yon santiman pa m degaje lakay mwen pou bòn nan e akoz de santiman sa menm nan madanm nan ankò m pa kwè bon se pap fòt mwen men akoz de jan madanm mwen ye tou atitid li avè m tou sa vin pèmèt ke mwen wè bòn nan e pa t yon fek lanmou se yon bon lanmou ak gen pou bòn nan. M ap menm vin anvi kite kay la kot madanm mwen pou m al viv a bòn nan. Bonjou bonswa avèk tout fanatik mwen yo. Kòmsi sa jan nou konnen mesaj la deja. Se mwen menm Yvens ki sou platfòm la avè nou la. E mwen menm pèsonèlman Yvens e wòl m ap gen pou m jwe nan bèl ti pwojè sa se a pitit patwon an. E se mwen menm k ap gen pou veye tout ti detay de bòn nan avèk papa m pou m ap pote rapò bay manman m tou sa. Men tou sa m ap gen pou m ap fè a, se pa paske se veye m ap veye papa m pou manman m, men se jis paske mwen menm tou m pral tonbe amoure de bòn nan. Epi tou sa lè m ap vin wè ke se papa m ki pral tape yon kwa k ap vin ki pa sa gen bòn nan. Pral vin pèmèt ke m pral vin gen yon haine nan kè m, m pral oblije ap veye tout ti detay de papa m avè bòn nan pou m ap pote ba manman m jis pou sa te ka kraze pou manman m si l te ka si l te bòn nan bòn. Paske la fanmi e nan epizòd la bòn nan gen yon karaktè ki vrèman enpòtan. E sa pral pèmèt ni mwen, ni papa m nan kay la pral tonbe amoure de bòn. Paske le pli souvan depi yon moun sansib pou nou, yon moun konn kijan pou l pran swen nou, yon moun ki toujou montre w li prè a tou pou yon moun nan tout. Ti mwen, ni papa m pa kwè si pwojè sa se plan sa ki te nan tèt nou. Pou yon moun ta vin travay lakay nou pou nou ta tonbe amoure de li. Men kanmenm la fanmi m panse pwojè a bèl anpil. Sa m ap di nou lè n ap gade pwojè a konsa tou, lè n ap dekouvri lane a, m ap di nou se pou nou toujou abòne, like, kòmante, pataje. Men wi la fanmi, e jan nou tande aktè prensipal sa yo k ap eksprime yo nan pwojè an, se konsa m panse pwojè a ap gen pou m pase. Men malgre sa gen kèk aktè nou pa pase sou entwo a ki ta vin di men ki wòl y ap jwe nan pwojè a, se akoz de nou pa vle dire twòp tan tou sa bagay sa yo ki fè nou pa gentan pase yo. Men m panse se pa sèlman aktè sa yo k ap vin sou pwojè a, ap plen bèl lòt aktè aktris k ap vin gen jwèt pa yo nan pwojè a. Men, m pap ba nou manti la fanmi, mwen sa ap vrèman bèl anrichi nou. M ap swete nou, m ap swete pou nou, nou nan nou pa rache bèl pwojè sa. E lè pwojè sa ap lage pou nou vini an foul e an gwoup pou nou vin manje, manje nou. Paske tout sa ki staff Evens Pro komik la pote pou nou, nou deja konnen li pa ka sòti mal si bon pa bèl pou. Mèsi anpil la fanmi avèk ou menm ki tap gade video a de kòmansman jiska lafen map di nou anpil mèsi e se la tou m panse map mete yon fen nan ti bout entwo sa m te pote pou nou la se te aktè pa nou a Evens map swete nou pase yon bon wikenn e m pap di a la semèn pwochèn paske nan jou sa yo la menm nap lage yon epizòd.